Byenvni sou chanèl sa. Si w gad videyo sa, se paske ou enterese konn kòman pou fè lajan. Ou ta renmen konn kòman pou fè lajan? Ebyen avèk sit sa nou pral montre w kòman pou fè lajan. Jan n ap gade la la, sit sa li rele musicking.com. Ok? Men ni, jan n ap gade la la, sit sa li rele musicking.com. Se yon sit ki pèmèt ou fè lajan. Kijan ou kapab fè lajan avèk sit sa? Kijan yo peye? Ki tip de pèyman ke yo genyen? Èske yo peye vre? Kòman pou kreye yon kont? Kijan pou pataje videyo? Kijan pou pataje? Kijan pou fè plis pwen? Se sa m pral esplike w nan videyo sa la. Sit sa li rele Musiking. Pou vin sou sit sa pou fè lajan, w ap bezwen adrès sa m ap mete nan deskripsyon videyo sa, ki se tube.musiking.com oubyen tube.musiking.com. Kijan l fonksyone? W ap sèlman kreye yon kont. Pou kreye yon kont, w ap gade a sou nouvo, foto pwofil ou p ap parèt la. W ap wè yon lòt foto ki pa foto pwofil ou k ap parèt la. Kote ou wè ti flèch sa parèt la. W ap klike sou li, epi w ap mete swa, si se premye fwa w ap kreye yon kont, w ap klike sou create an account, oubyen w ap konekte avèk Google oubyen Facebook ou pou w kapab gen aksè. Ok. Yon fwa w fin kreye kont lan, kisa li ye? Sit sa li peye w paske ou gade yon videyo, ou gade yon videyo, ou kòmante videyo a, ou pataje videyo a, epi yo ba w pwen. Ou fè plis pwen, se chak lè ou pataje yon videyo. Si pa egzanp, ou pran videyo sa, pa egzanp videyo Rosie Boy sa, ok, nou pran videyo Rosie Boy la, nou klike sou pataje. Ann klike sou pataje, ann pataje l sou WhatsApp. Ok, nou pral pataje videyo Rosie Boy la avèk yon zanmi sou WhatsApp. Nou pral wè sa. Ou pataje l ak yon zanmi sou WhatsApp. Pa egzanp, m pataje l nan yon gwoup. Ok, m pataje l nan plizyè gwoup. Ok, wè la m pataje videyo Roody an. M pataje l nan gwoup sa. Epi m pataje l. Ok. Si n ap gade nan fen link lan. Ok, si n ap gade nan fen link lan, n ap wè yon ID ki tèmine pa 16 176, sa se ID pa m nan li ye. Sa vle di nenpòt moun ki klike sou link sa ki moute, y ap ban m pwen paske moun nan klike sou link mwen an, e si moun sa li ta rive enskri sou link sa, y ap ban m pwen paske moun, tande byen. Link videyo sa m pataje a la, link videyo sa m pataje a la, nenpòt moun ki moute sou li, y ap ban m pwen. E si ke moun sa ki moute sou li a ta rive enskri sou li, y ap ban m doub fwa pwen an. Se di si yo t ap ban m 5 pwen paske moun nan moute sou li sèlman, lè moun nan vin enskri sou li, y ap ban m 5 pwen paske moun nan moute sou li, epi y ap ban m yon lòt 200 pwen ankò paske moun nan enskri sou li. Sa vle di a chak fwa w pataje yon link, yo ba w plis pwen. Sa vle di m ba w yon egzanp, men ki se pa tarif sa vre l plis. Sa vle di w ap fè plis. Ann ale. Pa egzanp la, n ap tounen sou sit lan, sou videyo YouTube boy la, e n pral wè ke kijan sa fonksyone. Ok. Lè w pataje yon videyo, make sure ke ou pataje l, fòk ou wè ID w la moute ladan l. Si ID w la pa moute, non w ap parèt. Pa egzanp, pou nou fè w wè sa pi byen, ann ale. M pral fè w wè sa pi byen. Ok, wè la, yo ban m pwen, yo ban m 3 pwen paske m pataje, 3 pwen paske vous avez partagé cette vidéo sur WhatsApp, ok? Epi yo ban m 3 pwen paske vous avez partagé cette vidéo. Sa vle di yo ban m 3 pwen plizyè fwa paske m pataje videyo a sou plizyè gwoup. Tout ou pataje sou plis gwoup, se plis yo toujou jwenn plis pwen. M pataje videyo sa sou plizyè gwoup talè a la, yo ban mwen pwen an 2 fwa. Tout ou pataje videyo a plis, se tout ou ban pwen an plis. Ou konprann sa m di w lan? Men plis pataje videyo a nan gwoup, se plis tou w ap jwenn plis. Lè w pataje l ba yon moun tou, moun nan moute sou li tou, w ap jwenn pwen tou. Ok, ann ale. Pa egzanp la, kounye a la, si m ap pataje videyo sa, n ap wè la, n ap gade, n ap wè Roody Roodboy, Mimi Official Video, epi n ap wè, epi n ap gade la, n ap wè Rony Dorval. Sa se non mwen, Rony Dorval. Men link lan, epi men Rony Dorval parèt anba. Ban m montre nou, pou n wè kote Rony Dorval la, men ni. Si n ap gade, n ap wè Rony Dorval, ok? Li make Rony Dorval. Sa se non mwen. Sa se non ki pa m nan, ki parèt ladann la, ki make Rony Dorval. Tande byen, si sa pèmèt ou fè lajan, ou fè anpil lajan. Mwen, m p ap ba nou manti, m gentan touche, e plizyè lòt moun touche tou. Se yon bon sit, bon sit, bon bagay. Ann ale. Sa vle di, ou kapab kopye link sa, w ap klike, si w bezwen kopye link sa, w ap klike la, ok? W ap klike la pou kopye link sa. W ap just klike, epi w ap wè link lan l ap make avèk non ladan li. Jan w wè l la la, si w ka gade la, w ap wè non parèt ladan l la, ki se Rony Dorval, epi w ap klike sou ti kaz sa ki make, w ap wè li, link kopye. Epi w pral just al sou WhatsApp epi w ap pataje l. Sa se kòman ou pataje videyo a. Sa vle di la, ou pataje videyo a. Aprè si n ap gade la videyo sa, li gen 65 moun ki pataje l. Ann al pran yon lòt videyo ankò. Pa egzanp, e nou sot nan Roody Roodboy ki gen 65 moun ki pataje, ki gen 6000 view. Ann al nan videyo sa ki se la, Red Games, nou gen konbyen kòmantè, li gen 68 000 view, li gen 200, li gen 485 000 moun, 485 485 pataj, epi gen 5600 moun ki vote. Sa vle di, sit sa gentan gon pakèt moun sou li. Ok? Wè la m vote l, wè pou vòt sa m bay la la, yo pral ban m pwen. A chak fwa ou like yon video, yo ba w pwen. Chak lè ou kòmante, yo ba w pwen. Video sa li genyen 53 kòmantè. Ok? Li genyen 53 kòmantè. Pa egzanp la, si n ale la, y ap ba w 1 pwen paske m te vote video Maître Gims. Ok. Ok. Sa vle di la, nou fin nan pati video a, pati vòt lan. Ok. Poukisa yo ba w pwen ankò? Yo ba w pwen a chak fwa ou upload yon video. Kijan ou ka upload yon video? Pou upload yon video, menm jan nou wè la, n ap klike la, nan ti bouton sa, men ni, w ap klike ladan l. Pou upload video a, w ap klike nan ti bouton sa, men ni, ti bouton sa k la. W ap klike sou li. Ok, la mwen m gentan depase limit mwen an. Wè li, m depase limit mwen an, m upload twòp video, yo pa ban m aksè pou m upload video ankò. Mwen upload twòp video, yo di m pou m tounen demen si Dye vle pou m ka upload lòt video. Men w ap pran li, kopye link yon mizik sou YouTube, link yon video mizik sou YouTube ki pou ou. W ap kopye link yon video mizik sou YouTube, w ap kole l la, epi chak video ou poste, y ap ba w pwen. Ou konprann? Ok, ann ale. Pa egzanp, mwen klik soti. Kounye a la, gon link sou pwofil ou, depi ou jwenn link sa ou pataje l, plizyè moun ki moute sou li, y ap ba w plis pwen, e w ap fè. Kòman pou pran link sa? Ou prale sou pwofil ou, ou prale nan pwofil. Ok, la m sou pwofil mwen. Epi ou prale nan view. Ok, la m nan view. Epi ou prale la. W ap wè, w ap wè, ok. Ann ale la nan view. Ok. Sa se link lan pou kopye a. Men ni sa se link pa w la. Men ni, si w kopye l, tout moun ki moute sou li, men ni link sa, tout moun ki moute sou li, w ap gen pwen. E tout moun ki enskri sou li, w ap gen pwen. E sa se tout, se total moun mwen envite sou sit la. Men ni, sa se total moun mwen envite. E sa, se total moun ki enskri sou sit la. Sa vle di m gen 0 moun ki enskri. E sa, se total pwen ke mwen genyen sou sit la. Mwen gen 4500 pwen. E sa, se ran mwen. Ki ran mwen gen sou sit la? Mwen se yon mentor sou sit la. Ok? E menm jan n ap li la, w kapab swiv. Partagez ce lien sur les réseaux sociaux avec vos amis et votre famille pour gagner. Sa vle di, toutotan w pataje link sa plis, se toutotan ke w ap genyen plis pwen. Sa se dat mwen enskri e sou sit la. Ok? Sa se dat enskripsyon m nan. E ok? E chak, si w chanje yon foto pwofil, y ap ba w pwen. Tout aksyon ou antreprann ki pozitif sou sit lan, yo ap ba w pwen. Men gen yon bagay ke ou sipoze konprann tou. Tout aksyon ou antreprann sou sit la ki negatif tou, yo mwens ou. Pa egzanp, si w te poste yon videyo, yo te ba w 100 pwen, ou siprime videyo sa, y ap mwens ou doub fwa pwen yo te ba ou a. Non sèlman y ap mwens ou 100 pwen, epi y ap pran 100 pwen yo te ba ou deja. Pa egzanp, si w poste yon videyo ki pa konfòm avèk règleman Music King, epi yo chwazi siprime l, paske videyo la pa respekte règleman, y ap mwens ou 50 pwen yo te ba w la, epi y ap mwens ou 50 pwen paske w poste yon videyo ki pa respekte règleman yo a. Tande byen. La, nan ti bouton sa n ap gade anlè a la, ban m bagay pou moutre nou l. Men ni, ti bouton lalin sa nou wè la. Ok, nou wè ti bouton lalin nan? Ti bouton sa li pèmèt ou kapab chanje koulè sit la. Exact, wè li? Ou kapab chanje koulè sit la. Si n ap repeze ti bouton lalin solèy la ankò, kounye a la, lè nou repeze ti bouton solèy la, l ap vin parèt an blan. Èske n konprann? Nou prale nan dashboard. Si n ale nan dashboard, n ap klike sou pwofil nou. La w ap klike sou pwofil ou la, epi w ap vin la, w ap klike sou dashboard. Ok, ou wè la nan dashboard. Ou wè la, yo site non, Hello Lovely. Men ni. Hello Lovely. Epi la, yo di total pwen, mwen genyen o total 4805, mwen gen 4805 pwen. Mwen gen 4805 pwen o total. Mwen ganye 25 pwen jodi a. Bon, jodi a, m pa t tèlman, se pandan m ap pale avèk nou an la, paske mwen te pataje l lan, genlè gentan gen kèk moun, se paske mwen fèk moute sou li la. Genlè te gentan gen kèk moun ki moute sou li, e sa fè m gentan fè 25 pwen sa la. Mwen ganye 25 pwen pou jodi an sèlman. Nonb pwen mwen gen an total yo, se 4810 pwen. Ok? 4810 pwen. Moun sa se moun, Mayko sa, se misye ki gen plis pwen e sou sit lan. Meyè ganyan, se Mayko. Pou moun ki nan menm zòn avè m yo la. Se di Mayko an Ayiti, ansanm avèk mwen, yo konsidere Mayko an Ayiti, nan lis moun ki an Ayiti yo, Mayko se moun ki fè plis pwen. Ok, vous êtes au niveau mentor. Sa vle di, ou nan nivo mentor. Sa nan dashboard lan. Montant de total des points gagnés, perdus sur une base conditionnelle. Ok. Sa se nonb de pwen ou ganye, ou pèdi nan yon tan, bay, la. Sa se yon grafik. Ok. Sa se yon grafik. Sa se gen. Ok. Nou konprann. Sa, n ap kite dashboard lan pou nou ale nan lòt pati ansanm avèk nou. Ok. Pati sa nou wè anlè a la, men li, pati sa ki an wouj ki gen tèks nwa, se fòs pwen ou genyen an. Chak fwa ou gen yon pwen ki an plis, l ap moute. Toutotan ou fè yon aksyon pozitif, pwen an ap moute. Ok? Ok. Ann ale. Kounye a la, sa se kijan ou kapab fè retrè pou retire kòb ou a. Pou retire kòb ou a, w ap klike la sou desen pwofil ou ak la. Yon fwa ou klike sou li, w ap klike la. Kounye a ou prale nan pèyman. Yon fwa ou rive nan pèyman, w ap klike sou pèyman. Apre sa, yo di w chwazi la méthode qui vous convient. Ok? Epi la tou, rapid vit, gon sistèm live chat, men ni, jan w ap gade l la la, sa se yon sipò live chat, kote y ap pale avè w pandan ke w ap retire kòb ou a, se yon bagay ki vrèman nice. Yo peye tout bon, e gen, se pa bagay pou di fake bagay, moun p ap peye non, sa peye w tout bon. Pandan y ap pale avèk ou a la, yo tou ap montre w kòman pou retire kòb la, si w ta gen difikilte, kijan pou retire kòb ou a. Rapid vit, yo montre w kòman ou kapab retire kòb ou a. Ok, nou p ap mize sou sa, nou pa bezwen sipò sa, paske nou wè. Ok, si w ap chwazi PayPal, yo di w konsève, convertissez vos points et transférez votre argent sur votre PayPal. Ok, w ap chwazi la, nou chwazi, pa egzanp, PayPal. Ou ka chwazi PayPal, ou ka chwazi MonCash, ou ka chwazi MonCash, ou ka chwazi Western Union, men manman penmba a. Western Union, ou ka chwazi Western Union pou retire lajan ou a. Ok, ban m eseye retire lajan pa m nan pa Western Union. Music King Paiement. Vous ne pouvez pas effectuer ce retrait Western Union car vous ne disposez pas de suffisamment de points. Pour effectuer ce retrait, vérifiez que votre solde dispose du nombre de points requis pour effectuer ce retrait. Vous avez 4805. Sa vle di, mwen pa gen ase de pwen pou m retire sòm sa a. Mwen gen sèlman 4805 pwen, fòk mwen tann omwen pou m retire l. Ok? Ann al retire pou MonCash. Ban m retire l pou, ok, ban m retire l pou PayPal. Si n ale nan PayPal. Ok. Retirez votre argent PayPal maintenant. Pou 1 dola, w ap bezwen gen 3000 pwen. Mwen estime, m te fè 10 000 pwen nan mwens ke 2 jou, mwen te fè 10 000 pwen. Ou ka imajine w, si w ap travay plis, e m pa t pase anpil tan, si w ap travay plis, w ap pase plis jou sou sit la, ou ka fè plis ke sa nan mwens ke yon jou. Imajine w ap fè 50 000 pwen nan yon jounen, kòmante, pataje, epi tout moun, pa egzanp, ou pataje yon videyo sou Facebook, epi ou gen 500 moun ki moute sou link sa, 500 moun avèk 50 pwen, imajine w konbyen valè pwen ou gentan fè la. Epi pou wè, pou sèlman omwen, si w gen 50, pou 50 dola, w ap bezwen gen 200 000 pwen. Ou ka imajine w 50 pwen avèk 500 moun, pou konbyen pwen l ba ou? Ki prèske bò 500, 500, 500, konbyen, ou konprann sa m di w la, 1000 pwen. Sa vle di la, ou gentan bezwen gen 200 000 pwen pou gen 50 dola. Ou konprann? Pou 100 dola, w ap bezwen gen 450 000 pwen, e pou 200 dola, w ap bezwen gen 900 000 pwen, ki trè fasil pou ka. Mwen menm, premye fwa m te fè retrè, m te retire 50 dola, e dezyèm fwa m te fè retrè, m te retire 10 dola. Kounye a la, m gen sèlman retrè, m kapab retire sèlman 1 dola. Nan pwochèn videyo, m ap lage, m ap montre nou kòman nou kapab retire grenn dola pa nou an sou PayPal. Mèsi. Avèk mwen ki t ap swiv videyo sa, pa bliye m ap mete link lan pou nou nan deskripsyon pou nou al moute sou link lan, ban m love la. Moute sou link mwen an pou nou enskri pou m ka fè pwen pa m nan. Epi tou, lè n ap fè pwochèn videyo pa nou an tou, mete link nou an m te montre nou an, yon fason pou nou kapab fè videyo, pwen pa nou. Ok? Dakò? Tchaw!